YouTube, byenveni ankò sou chanèl paw la pou yon nouvo videyo, yon lòt epizòd nan zen yo. Avan m kontinye videyo sa mwen envitew like videyo a, abone ak chanèl la, patajel. Ebyen zen an ta melanje nan men Patricia, ebyen nou tout te konnen se zen Patricia avèk afriken, kotel tale jis an Afrik al pran yon afriken, ebyen relasyon kraze. Ebyen zen an vire nan manzè Carole avèk Laplanta ki se ex Patricia. Ebyen nou konnen manzè Carole depi se yon dosye kap fè aktyalite sou rezo a, ebyen manzè Carole toujou bay opinyon pal nan dosye a. Ebyen sanble manzè Carole ta bay opinyon pal nan zen Patricia avèk afriken an, ebyen Patricia pa kontan li ta pral trete manzè Carole de fanm sal etc. Ebyen nou konnen manzè Carole se yon enfliyansez yon biznis women nou ka dil konsa. Ebyen nou konnen manzè Carole toujou pote opinyon pal sou tout sa kap fè aktyalite sou entènèt la. Yon lòt bò nou gen Laplanta ki se ex Patricia ebyen depi lè zen an ebyen Laplanta pa sispann anmède Patricia ebyen Laplanta ta pral fè konnen fòl fè entèvyou avèk afriken an. Ebyen Patricia bay Laplanta defi poul fè entèvyou ak afriken an sil fè entèvyou ak afriken an se dènye fwa lap fèl pale. Ève Laplanta ou wè mwen site non ou menm men kwa manmanw men kwa papaw siw gen grenn nan dadaw bay afriken an entèvyou poum montrew longèm nan etazini. Ebyen se konsa Patricia ta pral bay Laplanta defi ki di lap fè entèvyou avèk afriken an kanmenm. Ebyen Patricia fè konnen si Laplanta ta fè entèvyou ansanm avèk afriken an se dènye fwa lap fèl pale nan Etazini. Ebyen nou gen Laplanta ki pat rete nan silans li ki ta pral reponn Patricia touswit. Kote Laplanta ta pral di Patricia. Depi lè m timoun pou jis mwen granmoun m pa janm pran ni presyon ni defi nan men moun. Vwa pou yon ti Sina dezespere. Lontan, lè mwen potko fò nan naje, mwen pa t pè nwaye nan gran tou. Epi se kounya mwen vin trè bon nan naje pou m ta pè gran tou. Mwen pral naje nan gran tou pou jis Jezi tounen. Mwen kòmanse pale ak Afriken an, entèvyou a ap fèt. Afriken an sèlman ki pou pa vle. Veye jou, veye lè. Gaz kole. Ebyen, Laplanta fè konnen pa gen moun ki ka fè l pa fè entèvyou ak Afriken an, se sèl si Afriken an pa vle sèlman pou l pa fè entèvyou avè l. M pral envite nou tande Patricia ki t ap kase mete nan men manzè Carole avèk Laplanta. Bay avi paw nan espas kòmantè di kisa w panse e bay videyo sa yon like, abòne ak chanèl la.